Ou pa oblije se o pouvwa pou ye, pou ni ede moun, ni fè yon bagay pou moun. Donk depi lè m fin pa depite an 2015, m toujou kenbe tradisyon, e Scoop toujou la avè m. Donk aktyèlman la, n ap bay dè, m ta ka di w dè kit alimantè, dè kado pou manman yo. Pou rantre lekòl la, nou pral fè menm bagay. Pou mondyal la, nou pral fè menm bagay. Lide se montre ke se pa paske m te depite ki fè m t ap fè l. Paske m santi m jennen lè m te konn fè l pandan m depite epi mwen menm m vin pa depite ankò epi yo wè m pa fè l. Donk m tou kenbe l depi 2015, m toujou make epòk sa yo. Jodi a m ta se moun lakay mwen mande m an grann pati pou m kapab retounen pou depite Kwadèboukè. M panse ke se yon chwa ke n ap konsidere anpil. M se yon sosyopwofesyonèl, sa vle di ke m se yon moun ki, m se yon avoka, m se yon politik, m se yon moun ki nan sosyal, m se yon diplomat. Donk, se nòmal pou m genyen aspirasyon pou m retounen, paske se sa. Jodi a, yè se te pou mwen, jodi a se pou yon lòt. Demen maten ap pou mwen. Donk vwala, se sa li ye.